Kisa yon zon zon ete? Paske la mwen men. A di la to loin. Oh, la loin apil men. Tellement men mwen ete pre. Api tu rete bien loin. Ou ete pi loin pase mwen? Ha? Ou ete pi loin pase mwen? Eso, por eso tú no entiendes que deja ese bulto. Deja ese bulto, caramba. Api di ki moun sa? Oh. Kaya moun pa mahal pou kwen moun fubo isi men. Koman moun fwa? Me fya preske ekraze vit machin nan. Papi di mkoun se ou ve pat machin nan. Ou ve pat machin nan mbez yo moute. Papi di ki sa fom sa e pou ou? Apa moun pa mahal pou kwen moun fubo men. Koman moun pa mahal pou kwen moun fubo nan? Maman le, pwede ko buman le tan di men. Papi di kope machin nan. Kwenye mbal kape bay moun fusa kaze machin men men. O machin mwen di machin mwen kape bay moun fusa. Papi di mwen fè maten. Papi di mwen fè mette maten. Met opi devan. Mwen fè mette maten. Met opi devan. Papi di met opi devan. Kado tete men. Ok, ou ka desen la. Ou ka desen la. Ou ka desen la. Nge kwesyon mwen pon nan moun fou. Papi di koto de la? Ha? De koto de la? Ou mwen mde yo, ou sa ma fo, ou kilot ma plave? Je cherche. Ke ou mwen kilot sa ou sel la? Femme job la, ma pale. Ma futon kalot li. Femme, papi di gike ou am nan a lia. Ma ouye, an ba ou la pli. Ou pase a machine, kapo papi di gike ou ale, mte ou a fam mwen. Mwen, mwen! Futu a fam la, de pou pale la futon kalot. Mwen! Mte ou. Mwen mwen di fay, mwen sorti mbaka sorti, mwen di fay pou yela mwen, ou bi rezon mwen mwen pale kilot pou, ou bi rezon mwen pale kilot pou, ou bi rezon mwen paso mwen pale kilot pou, mwen mwen sorti mwen kilot pou, mwen pale kilot pou, atene mwen di fay, le di fay mwen. Le di fay mwen. E mwen kore sa mta konan. Jesus! Oh, Jesus is Lord!